Onè! Jodi a nou vin aprann kèk fraz pou lè nou vin vizite Ayiti. Kounye a, Yekini pral ede m aprann nou kèk fraz pou lè nou vin vizite Ayiti. Bonjou, mwen se Yekini. Ok, kèk fraz nou ap bezwen. Pa egzanp, lè w soti nan èpòt la, w ap gen pou di, premyèman, mèsi pou vòl la. Mèsi se remèsiman an, ou te kontan pou vòl la. Mèsi. E apre sa ou vini, si w jwenn yon moun ou konnen oubyen m pa konnen, si e nan maten ou rive, ou ka di bonjou oubyen w bonswa. Epi, pa egzanp, si yon moun ap ede w pran malèt ou, ou ka di, Silvouplè, èske ou ka ede m? Epi lè l fin ede w, ou di, Mèsi. Mèsi pou èd ou. Epi, pa egzanp, si w fèk rankontre ak yon moun, nou pral fè yon konvèsasyon avèk Raphaël, epi n ap wè kijan nou ka fè yon konvèsasyon avèk yon moun. Ok. Bonjou! Bonjou, madam! Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen byen. Mwen rele Yekini. E ou menm, kijan ou rele? Mwen rele Raphaël. Ah, mwen kontan konnen ou wi, Raphaël. Mwen kontan konnen w tou. Se ki kote ou rete, Raphaël? Mwen rete Bwavèna, Pòtoprens. Ah, mwen rete Dèlma. Men se ki kote ou soti? Mwen soti Pòtoprens, Ayiti. E ou menm? Mwen menm, mwen soti Pòtoprens, Ayiti tou. Mwen kontan konnen w. Mwen tou.